kalite òm de Dye, anba otorite syèl, pa pouvwa Lespri Bondye ki anndan m nan, m vin deklare kounye a chak moun ki konekte la, ki rejwenn ansanm avè m, m monte, m rale kle. Piske l te pale avèk Pyè antanke otorite, pou l di ou va ouvri, ou va fèmen. Senyè, gen moun la, w ap montre menm si l te lapriyè, si l pa jwenn yon moun, yon òm pwisan ki pou louvri syèl la pou li, li p ap louvri. Malgre priyè Àn te fè, malgre priye Àn priye, syèl Àn pa janm ouvri. Malgre Àn ap moute Silo, Àn ap priye, syèl la pa janm louvri. Kilè syèl Àn pral louvri? Kon Eli parèt. La vwa otorize, la vwa otorize. Ou bezwen vwa otorize, ou bezwen vwa otorize pou pale sou dosye w la. Pandan Eli pale, syèl Àn ouvri. Benediksyon sòti anwo l desann. Lesenyè di m, gen moun k ap tande m, li mandate dèzòm de Dye nan tan. E pa Bondye w pa genyen, e pa priye w pa konn priye. Men Lesenyè di w, sitiyasyon pa w la, sa w twouve w la la, ou mèt te jene, ou mèt te fè vèy de nwi, syèl la p ap ouvè. Se yon wen de Dye ki mandate pou deklare l sou lavi w. Epi ou menm pou w ouvri kè w pou w resevwa. M pa bezwen konnen nivo feblès ou. La parole de Dieu est claire, il sait de quoi que nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière. Men jodi a la, m pral vin ouvri syèl la pa pouvwa lesyèl ban mwen. Papa Bondye, ou menm ki anwo syèl yo, ou menm k ap renye sou tout lòt dye yo, ou menm lè w pale, letènite anvayi. Ou remèt legliz la pouvwa. Je te donnerai les clés. Kisa w fè avèk pouvwa ke l ba w la? Pa vin plenyen nan tèt Bondye, vin di, Seyè, gade eta bagay yo, sezi. Pa vin plenyen Bondye, pa okipe w k ap plenyen, paske l ba w pouvwa. Kisa w fè avè l? Gen de moun ki chite, si w chite ou vle, sa pa konsène Bondye. Bondye ba w tout sa l dwe ba ou deja. Jezikri parèt, epi l di l remèt nou pouvwa, l ale, li di m ban nou pouvwa. Li di domine, si w rete nan eta w ye a e ou vle. Mwen, m pa vin mande Bondye si l vle m ouvri syèl la sou lavi w. Gon manda Bondye ba w e sa k fè, se di byen legliz la kote m pral avè w la. Paske nou dwe rive nan yon lè la, bagay yo pa ka rete kache, paske bagay yo bay deja, yo sou latè deja, epi se nou menm k ap fè kòve, bagay yo la deja. Gen lidè ki pa vle di nou yo, oubyen pa konnen, si yo konnen yo pa konnen, men nou genyen l deja. Bondye remèt legliz la pouvwa, li ba w otorite deja. Gen bagay m pa pral devan Bondye, m pral di Bondye, èske ou vle? Lè w se yon responsab, si m se yon lidè, m rele w, m ap sòti. M di Pyè, vin m pale w konn sa k pase, m pa la. Wè kay la, jere, m ba w pouvwa, aji kòmsi m te la. Mete prensip, m ale m kite kay la. Pyè pa ka ap rele m nan telefòn, l ap pote m plent pou timoun. Sa m di w? M di w m ba w pouvwa, m di w jere kay la. Ou pa gen pou vin mande m, ap vin pote m plent. Ak pouvwa m ba ou a, aji. Se mwen k pou konnen moun m ap bay pouvwa kiyès li ye. Èske li gen kè papa? Èske l ka trete timoun yo tankou pitit? Èske l gen zantray? Li pa ka lage l, e sa k fè pouvwa Bondye a, li pa lage l bay nenpòt moun, li lage l bay legliz. Lè w di legliz, ou di yon pakèt bagay. Ou di moun saj, ou di le corps de Christ, se moun ki sanble ak Jezi yo, ou di disip de Jésus-Christ. Lè w di legliz, pa vle di moun k ap vin priye. Ou k ap vin lapriyè, men ou pa legliz. Ou ka antre anndan tanp lan la, nan koral w ap chante, men ou pa legliz. Kalite w pa genyen. Lesenyè p ap lage manda nan men nenpòt moun. Li di legliz, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Rien ne pourra vous nuire. Li mandate w sou latè. Pouvwa, la voix autorisée, la voix autorisée, la voix autorisée. La voix autorisée, la voix autorisée, la voix autorisée.